déclaration d'amour par une femme? M pa kwè fanm fè deklarasyon vrèman. Ou konprann? M pa kwè se yon bagay konsa li ye. Se yon bagay ki jis fèt. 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 Pa gen deklarasyon, il n'y a pas de déclaration d'amour. Oubyen sa poko rive m petèt. Bon, oubyen m pa konnen. Rapport sexuel avec une femme, gad yon kesyon. N ap tounen sou li. Ah, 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 ah. Premier rapport sexuel avec une femme. N ap tounen sou kesyon sa. M ap kite fanatik yo, lòt moun yo reponn kesyon sa mwen. Kilè nou panse? Ki dat li te fèt? M konnen nou konn tout bagay. Yeah. Premier rapport sexuel avec une femme, gad yon kesyon. N ap tounen sou li. Ah, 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 ah. Premier rapport sexuel avec une femme. N ap tounen sou kesyon sa. M ap kite fanatik yo, lòt moun yo reponn kesyon sa mwen. Kilè nou panse? Ki dat li te fèt? M konnen nou konn tout bagay. Yeah. Premier rapport sexuel avec une femme, gad yon kesyon. N ap tounen sou li. Ah, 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 ah. Premier rapport sexuel avec une femme. N ap tounen sou kesyon sa. M ap kite fanatik yo, lòt moun yo reponn kesyon sa mwen. Kilè nou panse? Ki dat li te fèt? M konnen nou konn tout bagay.